She's amazing. Kòman w fè vin? Mi man France Kako ki te avè m jou sa ap konnen l. Let's go. M te nan douch lan. Yes, I. M t ap fè yon bagay. Yes, I. Epi. Nan douch la, wi? Wi, nan douch la, m ap fè yon bagay. Pa gen anpil bagay ou ka fè nan douch la. Men w pa t met sèl douch lan ladan. Hey, let's go la. Hey, wait, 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 wait. M pa met detay, m just Wait, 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 wait. Non, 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 gay, wait, wait. Non, wait, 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 wait. Atann mwa, men w pa mete sèn douch lan. Non, because tann mwen, m ap ba w enspirasyon, wi. Wait, bon m eksplike moun yo avan w kontinye. Pa gen anpil bagay ou ka fè. Ale, ale. Ou ka benyen nan douch la. M t ap benyen nan douch la. Ou ka. M t ap benyen nan douch la. M vin ba w istwa non. Let's go. So studio m, tout kote m ale, m toujou gon ti studio k la, poutèt m anrejistre tèt mwen. So m toujou gon ti studio. E nan apatman m an Frans, moun ki pati an Frans yo konnen apatman yo piti, piti, piti. Super small. Piti, piti, piti. Oh my God. So studio m nan dirèkteman devan pòt twalèt la. Oh. So m nan douch la, m ap benyen, m ap fè sa moun fè nan douch. Wi. Epi, m vin jwenn yon enspirasyon, epi m di, kèt. You know I know. M di, kèt. You know. Atann mwa, atann mwa, sa yo fè nan douch, yo benyen. M istwa, m ap bay istwa. Non, men w fin di w ap benyen, epi w di m yo fè sa yo fè nan douch. Yo fè yon lòt bagay. W ap lave kò w, w ap foubi. Ah, ok, ok, I'm sorry, I'm sorry. Ou konnen n ap pale de sòs lan, epi. Tata. So, m ap benyen, m ap fè sa m ap fè a, epi Bondye sèlman m vin gon enspirasyon, m vin gon enspirasyon, epi fò m di w, 2, 3 jou anvan, tout zanmi m ap di m, Niska, fò w fè mizik kreyòl, fò w fè mizik kreyòl. M di, kèt, m pa ka lage mizik kreyòl kounye a nan moman an ak Sony, se nan mòd franse a m ye, m pa bezwen fokis sou sa. But m chaje enspirasyon kreyòl. E m te nan douch lan, epi m just, m sonje, m pa t gon sèvyèt. M pa gen sèvyèt nan douch lan, e fè frèt an Frans. Fò m di w sa, fè frèt. Nan moman an te fè frèt. Nan moman an te fè frèt. M record sa, m record sa an desanm. An desanm mwen fè l. E m fè frèt. E m soti nan douch lan, e m raple m ke m gon ide, m di kèt SOS, SOS. I need help. Pa gen pèsonn nan kay lan ki ka ede m. Oh, Pa gen pèsonn nan kay lan ki ka ede m. Epi m di, ok, ok, whatever. M soti nan douch lan toutouni. E te gon beat ki t ap jwe, poutèt m toujou ap jwe mizik, e beat lan t ap jwe, epi pandan m al chèche sèvyèt mwen, m di, SOS, ba l sòs la, ba l sòs la. M di, kèt, sa bon wi. Ki sòs? Epi, Kòman w fè gen sòs la? Poutèt m te mouye. Ah, mouye. Guy Wewe ap tiye m. Wè, pou yon ti jan pèvè un peu. Men ki rapò ki gen ant mouye e sòs? Oh, sa sòs la ye, li pa mouye? SOS ba l sòs la. Epi m di sòs la SOS. Oh my God, gad yon metafò. Oh, sa sik. Ki rapò sòs bay mouye sèvyèt? Lè w tande mizik la. Ki sèvyèt, hein? Florence, ou pa egare, ou pa timoun. Ann ale. Ki rapò mouye sèvyèt sòs? Poukisa w ap vire bagay la? Si w di mouye sòs, tande, si w di sòs, m ka konprann. Mouye sòs. Lè w ap manje, ou manje, bagay, gon bannann ou fin manje, gon ti pen k rete ou fè. Met sòs pwa sou bannann. Bagay. Lèzòm kontan. Ok, so pou m vin bay istwa, m sot nan douch lan, m jwenn sèvyèt mwen, m di SOS ba l sòs la, m tou wè mizik lan la, pandan m tou gwe sèvyèt lan sou mwen, m tou record li, epi m anrejistre pati pa m nan an sèvyèt. Tout mizik lan. An sèvyèt. An sèvyèt. E ou te fè videyo a konsa tou, anraje. Non, m pa fè l. Egzakteman. M pa fè l. Nou manke pati sa ladan l. But se byen petèt. Ou pa ban mwen, se sa k fè I'm into it right now. I'm like, God damn, yes. Ba l sòs la, ba l sòs la. N ap koupe pati pa sa nan entèvyou a, wi. Ou t ap ri m. Ou t ap ri m anpil. Non, but that, se sa enspirasyon an, epi apre sa, m vin di ke fò n jwenn atis la, epi men atis la. Waw! Ou te retwouve w nan sijè a e ou twouve se yon wòl ki difisil a jwe? Pa ditou, li pa t difisil at all. At all. M retwouve m ladan l paske se youn nan bagay. Zanmi, non, ou gen rezon ak Guy Wewe. Ou konn bwè sòs ou menm? Of course. Ah, ki stil de sòs ou renmen ou menm? Exactement. Ki gou ou renmen? Wè jan w di m ni, m pa ka. Nan ki lang ou renmen sòs ou a? Wè jan w di l la, e li k difisil pou m reponn ou. Mezanmi, men n ap deraye. Pa met la. Wè jan w di l la, se li menm ki deranje m. Nan ki lang ou renmen bwè sòs? Lang. Wi, Guy Wewe. M te trè retwouve m nan tèks lan, paske se yon bagay ke mwen vle fè pi souvan kounye an. Se fè yon bagay ke tout moun p ap fè. Pa p oze fè. Non. So, menm jan nou gen Cardi, Nicki, e anpil lòt, Little Kim, anpil ansyen, ki te just parèt direct. Yo di w sa y ap di an, epi that's it. So I was like, you know what? I'm gonna do it. Ou wè tèt ou ladan l. Oh yeah. M ap fè l. M panse Ayisyen resi pare. Sa se yon bagay tou. M ka di, lè m kite Ayiti an 2019, m pa panse Ayiti te pare pou, m p ap di w vilgarite an non, but pou yon fanm onèt konsa, a sansyalite l e seksyalite l. M pa panse Ayiti te pare, m panse jounen jodi an, gras a Covid, gras a entènèt lan, gras a tout sa k ap fèt, kòmsi Ayisyen pare pou n ba yo sa an kreyòl tou. Cardi B, e Megan Thee Stallion, Saweetie, tout moun ap lage flow yo jan yo vle, yo vin, yo embody sa yo ye a, poukisa nou menm nou pa ka fè l tou? Even the Jamaicans, you have Spice, lè l ap di w ma boom boom this. Shenseea. Shenseea fè tout yon mizik sou kòman l renmen lè yon moun dwete l, wi. Yes. Li mizik la rele Finger. Wi. Tout yon mizik, wi. Imajine yon Ayisyen k fè yon mizik konsa. Egzakteman. Li ba w detay sou kòman l renmen l. So imajine w lòt peyi otou de nou, nan Karayib la ap fè l. Fòk nou menm nou leve pye nou tou antanke medam. Oh, nou ka pase menm feeling nan tou. Yeah. An kreyòl. Paske gen de fwa, fanm, gen de moun k ap tande mizik, fanm e gason, yo renmen tande l, yo vle tande l. So, m jis ap pase mesaj lan pou yo. Se gwo koze, ban m pran foto. Se foto pa m. Vwala, bon, enteresan. M panse ke Niska, mizik la anonse retou ou. Jodi a, nan biznis mizik la, ou tounen. But fò m di w yon bagay, wi. Wi. Fòk fanatik yo pa atann yo a sèlman de mizik kreyòl, non. Kounye a m tounen, kounye a atis la tounen pou l fè mizik ke l vle. Sa vle di, m lage yon kreyòl la, m a lage yon anglè, m a lage yon fransè. M konnen pa gen tout moun ki ka renmen sa, but nan stil pa m, m just ap kenbe yon lin, se afro ak hip hop mwen an. So, fanatik mwen yo, m espere ke n ap ka konprann sa, e n ap ka renmen m pou sa m ye a. Men, retou mwen an, se plis yon retour de liberté. M pa oblije fè mizik nan yon lang, kounye a m ka fè sa Niska te konn fè. Se sa l vle. Trè byen. So that's it. Enteresan. Mizik lan se ap disponib tout kote? Sou chanèl YouTube ou, Florence, m pa konnen ki kote l ap disponib, sou chanèl YouTube Niska. Niska. Aswè a, l ap disponib sou chèn YouTube mwen. A 8 è. E nan 24 è, l ap disponib tout kote platfòm yo. Moun yo ka al gade. Spotify, tout kote. Poutèt mwen konn fanatik ayisyen m yo, se YouTube yo renmen. 24 è. Wè. Aswè a. Niska officiel. Kanis chéri doudou. Kanis, oh non, pale a. Just Kanis. Ah, mwen pa menm bezwen met Kanis, tape SOS. Sòs. Sòs. Mwen vè. Rete! Fè l pou mwen non, fè l mwen, fè l mwen. M pa kapab, papa. Ah, Florence. Ale, Florence, Florence, let's go, let's go. Non, nan videyo a pou yo gade. Non, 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 Florence. Al gade videyo a, n ap wè pa m nan. Pa m nan nan videyo a. Pa m nan nan videyo a. Ah, Florence, ou deja kon, fè m la. Ou deja pale, ou ti sou lang tou piti. M sispèk w ap eseye pran m. Ou ti sou lang tou piti. Ou ka fè l. M sispèk w ap fè l nan videyo a. Bon, si nou tout ta renmen wè kòman m fè pa m nan. M pa p manti, jan w fè pa w la, li sexy anpil. Amò. Chich! Si tout gason te ka fè l konsa. Nou anraje. Pa m nan nan videyo a. Sa n ap di a pa nan avantaj mwen, non. M ap ankouraje tout moun ki ta renmen wè pa m nan, al gad videyo a pou yo wè pa m nan, ok? Pa renmen osi Guy Wewe. Kòman? M ap ankouraje w al gad videyo a avèk tout moun pou w ka wè pa m nan. Vwala, m pral gade videyo a, videyo a pral disponib toutalè. Byen, li disponib deja nan moman n ap pale la sou chèn Niska, al gade l. Kanis. Kanis Niska. Kanis Niska. Non, m dakò, pou Ayisyen yo, m ap toujou Niska. Mizik la se SOS, SOS oubyen Sòs. Yes. Jan w renmen l lan. I love it. Ah, ou wè sa, ou pi renmen sa. Pou tout fanatik k ap koute yo. Wè sòs la se jan w renmen l lan. Pou tout fanatik k ap koute yo, mèsi anpil pou tout soutyen nou, pou tout lanmou nou, pou tout sa nou fè pou nou antanke atis. N ap toujou fyè de sa e n ap toujou di nou, san nou, nou pa t ap anyen. So, mèsi Guy, mèsi Flo. C'est un plaisir. Mèsi fanatik yo. Florence, mèsi, se yon plezi pou nou ansanm. Mèsi, mèsi Kanis pou opòtinite sa. E m ap mande tout fanatik mwen, Flo Nation an jeneral, tout moun nèt ki renmen Florence, tout moun ki renmen mizik, tout Ayisyen branche, videyo a disponib. Voilà. La fin. Nou fè l ankò mwen. Oh non. Guy Wewe. Again. Bagay la. Ann al gad videyo a. Exactement. Voilà. La fin de l'émission. Merci à tous de l'avoir suivi. Rendez-vous avec nous, c'est pour très bientôt pour une prochaine interview avec Kanis, Niska ou Florence. Bye bye. À la prochaine. If you're looking for a really good night out, whether.